Ok, èske gen moun, pa egzanp, ki wè w deja toutouni men pa aksidan? Wi, sa te rive, se bòs lakay mwen, ou konnen konstriksyon yo pa janm fin fini, epi gon lè m ap sot nan douch, epi gon bòs mason ki sote sou mwen, mwen te nu. E ki pati nan kò w ou pi renmen? M renmen bouch mwen, m renmen dan m. Wè, kòmsi jis o nivo vizaj ou, kòmsi pa gon lòt pati, kòmsi. E si ta gon lòt pati m ta di m renmen, se ta bouboun mwen, paske m pran san m pou m pran swen l e gade l. Ok. Èske w panse w konn bo? Yo di m sa souvan men m pa konnen. Alò, ki kote ou pi renmen yo manyen w lè w ap fè lanmou? Tete m. Lè yo manyen m ladan l tou, li gen yon sansibilite. Kòmsi li sansib. Wè? Ok, ok. Ebyen, tout tete w oubyen kòmsi jis pwent lan oubyen oreyòl lan? Pwent tete m lè moun nan mete bouch li nan tete m e kòmsi m santi m nan pwen final mwen. Wow! Ok. So, ti mesye.